Bondye beni w. Bondye beni w. Nou fè tout tan ap adore. Nou gen moun ki fè tout tan chita. M ap ba w yon poul lakay Bondye menm jan wè m sot bay frè Wilson li an. Pa kite moun fòse w pou adore Lesenyè tande. Nou la ba li konsa la. Frè Meriz gentan devan nan mennen moun vini. E si w entelijant ou ka aprann sou li. Wè, men li. Frè Meriz gentan gen anpil moun nan fon. E ou menm si w entelijan, ou an dwa pran sou frè Meriz. Se sa k fè nou mete l la a. Li bèl, li joli. Ou menm ki ta renmen pran van lakay ou, degaje w nan semèn nan mennen moun vini. Frè Meriz, ret trankil tande pitit. Ret trankil. Ou wè ba mikwo sa a, si w vle, ou fè frè Meriz kriye. Fèmen zye w. Depi talè a nou t ap pale, n ap chante. Men kounye a se mèt syèl la. Se mèt syèl la k pral pale. Gon komisyon l ap voye pou ou. Yon pwovizyon k ap vin pou ou aswè a. Jis kounye m ap pale a gen moun ki poko vle aksepte gon bagay k ap vini pou li aswè a. Fèmen zye w lakay Bondye non. Fèmen zye w. Di Senyè Jezi, fè m kado yon grenn pawòl. Paske gen yon bagay nan mwen k ap anpeche m pou m pa wè laglwa w. Di Senyè, mwen vle wè laglwa w. Voye yon grenn pawòl pou mwen. Bouch poko pale l. Zòrèy poko tande l. Tanpri Senyè, fè m kado yon grenn pawòl. E lè m ap jwenn grenn pawòl sa a, m ap sèmante sou vi m, 7 fwa 77 fwa, fò m wè laglwa w o non de Jezi. Frape men w pou resevwa pòt pawòl ou aswè a, pou laglwa de Dye. Maranatha. Mèsi, ou kapab chita pou la glwa de Dye. Byen, nou di Bondye mèsi pou lavi sa li ba nou. Maten an nou te la e aswè a nou la ankò, se yon privilèj, se yon gras. Donk, nou. pou sa. Aswè a se yon moman espesyal, yon moman n ap pase ansanm nan prezans Bondye, paske li se tout bagay pou nou. Donk, nou pa ka pa di l mèsi, paske li se Bondye. La sèl choz n ap di, yo bliye pwogram sa, pwogram moun ki rive la avan nan revèy la ki derape jodi a. Kiyès ki te rive la avan pou nou ka tou mete non l nan lis la pou nou derape avè l? Kiyès? Ki moun? Kevin. Epi misye pa kanpe? Hein? Se ou ki rive avan? Kiyès ki te rive avan? Kote, kote, kote? Men, men. Ah, Kevin te nan lajenès. Sa a se moun ki te vini nan revèy la avan. E pa vre? Byen, se sa. Frape men pou Leseyè. Sa e premye moun ki rive nan revèy la pou laglwa de Dye. E bay, bay non. Bay non. Fè yo ekri non, fè sekretè a ekri non. Men ou konnen Bibli a pou jwenn li demen si Dye vle fò w premye. Madi fò w premye, mèkredi fò w premye, jedi fò w premye, vandredi fò w premye, dimanch fò w premye. La Biblia no es fácil. Ee, pou moun jwenn Bib sa a pa fasil non, yo pa vle li sa. M ap wè. M konnen gen moun la, demen si Dye vle n ap jwenn menm 3 premye. W ap jwenn menm 4 moun nan, mwen premye, mwen premye, men ap gen yon moun ki pou di, se entèl vrèman ki premye. Byen, nou di Bondye anpil mèsi pou sa. Pa dekouraje, e nou pral derape. Nou gen kèlke minit nan men nou. Pa dekouraje. E Jezi ap toujou vini an, se degaje w pou nou ranje koze nou, paske li pa rete anpil ankò. Byen. Nou di Bondye mèsi ankò pou vantilatè sa ki sou tèt moun yo la. Vantilatè sa ou wè sou tèt ou a, se yon byeneme e ki te tande pwogram nan, an nou mete vantilatè sou bò klas sa, epi li te leve men. Leve l leve men nan, li di pwomès se dèt. Sa l bay la m ale m al chèche m goumen m goumen pou m te jwenn yon pi bon bagay toujou men dezole. Men kanmenm nou fè yon jan nou vini avèk sa. Ala bèl bagay lè moun renmen bay, moun renmen bay kay Lesenyè. Ke Bondye beni. Ke Bondye miltipliye sa k antre nan men l nan. Nan tan n ap viv la, sa l bay la, pou tan sa n ap viv la, se yon gwo kòb li ye. Yon gwo tonton kòb. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa. M si e sèten l gen yon bagay l ap chèche nan men Lesenyè. Sa l chèche a, li va twouve l pou laglwa de levanjil. Konbyen moun ki di amèn? Se sa l ye. E kontinye bay kay Lesenyè, ou p ap pèdi sa. Nou wè kibòd la ouvri, m pa konnen. Nou ka fè yon fèmen, petèt si gen mikwo ouvri tou, fèmen yo. E pou nou ka pase pi byen toujou pou la glwa de levanjil. Mèsi. Byen, ou kapab ouvri Bib ou ansanm avèk mwen. Kote nou pral ouvri yo. nan Lik chapitre 12, vèsè 6 e 7. Nou jwenn li, pa vre? Mwen n ap gade m. Aswè a se Bib la n ap fè pale, n ap pase anpil paj. Epi pou semèn nan pou gen leson a etidye. E ou konnen lekti a nou te retire l nan Danyèl chapitre 10 vèsè 19, pa vre? Men piske Bib nan men nou an, li se yon Bib ki elastik. Pandan nou soti nan Danyèl, nou ka soti nan Ansyen Testaman epi nou rive nan Nouvo Testaman e ou va wè kèlke bagay pandan ou wè w ap viv nan moman tan difisil. Nou li au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. On sèl moun ki di amèn, yo pa t konnen. Nou li au nom de Jésus. Ou konn poukisa m pa di w kanpe piske nou pral fè lecture de la parole de Dieu? Se paske si w pa t gen respè pou Bondye, e pa kanpe a t pral fè w gen respè pou li. E sa fè m kite w chita. Men si se kòm dabitid, depi w wè yo pral fè lecture de la parole de Dieu, ou t ap santi menm lè w chita byen, ou t ap leve brap. Ou kanpe. Men kounye a si mwen ta di w kanpe, m pral ba w pwoblèm. E m pa vle ba w pwoblèm. Èske ti zwazo pa vann 20 oubyen 5 pou 10 kòb, men Bondye pa bliye yon sèl ladan yo? Menm cheve nan tèt nou, yo tout konte. Se sa k fè nou pa bezwen pè menm. Nou vo pi plis pase anpil zwezo, anpil zwazo k ap vole anlè a. Parole du Seigneur. Senyè, nou di w mèsi paske w se Bondye. Aprèmidi a, pèp ou a deplase an foul pou yo vin tande vwa w. Men piske an nou fè Bib la pale, ebyen n ap chita ansanm. Gen kè ki aflije, gen kè ki pè, gen kè ki vle kouri, gen kè ki vle mawon. Men Senyè, avèk pawòl ou, nou konnen tout bagay va sòti trè byen, e tout sa ki te mal ranje, yo va ranje lakay yo, paske se ou menm ki konstwi nou, se ou menm ki konn ki valè nou genyen. Dèfwa, menm nou menm nou pa konn valè tèt nou, se lè ou ouvri zye nou, ouvri kè nou, nou vin wè, ebyen moun ki nan Bondye tout bon vre, ebyen yo gen yon pri a peye, Senyè. Ebyen nan lè sa papa, pase avèk sèvitè w, pase avèk pèp ou, depi nan lekti a gen moun ki gentan di wi Senyè, se vrèman avè m w ap pale. Senyè, pale. Tout moun ap tande w e yo va beni. Amèn, amèn. San Jezi kouvri w. Ah, gen te gentan chita, men gen te fò ti kanpe toujou. San Jezi vèse a beni w legliz la. Kriye alelouya. Se gras a ou Senyè. Byen. Aswè a si Letènèl dèzame di mwen menm avè w nou genyen valè pi plis ke zwazo yo, mwen menm avè w nou gon bagay pou nou chita lakay nou, n ap soulinye nan Bib ou a sa ki rele laperèz. Sètadi souvan fason n ap soufri sa vin koz Nou vin pè. Pa vre legliz la? Nou pa konn pè? Mo a sanble twò fò. Gen moman tèlman w ap soufri, ou konn rayi tèt ou. Èske w la? Ou tèlman ap soufri, ou konn di, èske pou ki rezon m te fèt? Poukisa se nan ras moun sa m te sòti? Epoutan, Jezi de Nazarèt ap fè pèp li a konnen. Menm jan ou wè Danyèl li menm li te nan yon sikonstans, li te nan yon sitiyasyon, li te nan difikilte, se pa paske li pa t ap priye. Èske w la legliz la? E pa paske yon moun ap priye pou w panse pa gen difikilte. Se pa paske w ap li Bib ki pou fè w pa nan difikilte, ki pou fè ou pa nan sikonstans. Okontrè, pandan w ap priye a, sa k pi di a, li ka vin frape pòt kay ou. Èske w la legliz la? Sa ki pi difisil la, se li w ka wè chak jou devan zye w. E nou ka klè, Danyèl se te yon homme de la prière. Se yon nèg ki t ap priye maten, midi, swa. E li rive yon moman, li pè. E pou l vin pa pè, se lè li te vin jwenn Bondye voye pale avè l. Èske w la legliz la? E l a di, mwen menm avè w aswè a, nou bezwen pou Bondye pale avèk nou. Di moun bò kote w la, ou pa bezwen pè non, ou pa bezwen pè non, ou gen anpil valè pou Bondye. Wi, paske Bondye, Jezi Kris li menm, li te tèlman konnen pèp la ap rive yon moman yo ka pè, li vini an pèsòn. E lakwa ap ret tann li, lakwa ap vini pou li. E mwen menm, lè mwen menm avè w nou antre anndan pawòl la, nou vin wè, maten, midi, swa, zwazo yo ap vole, zwazo yo ap souke kò yo, zwazo yo gen moman yo fè pil, y ap pawose, y ap vole, kè yo kontan. Sètadi, Dye pran swen yo, yo rekonesan. E mwen menm avè w, aswè a Bondye vle vin pale nou, li vin di nou, nou gen plis valè ke zwazo yo. Nou vo anpil bagay. Men, lè w vin konnen w vo yon bagay, tout bon vre, se lè w konnen, lè w kanpe, ou mete dyab an defi. Èske w la legliz la? Ou mete dyab an defi. Ou di dyab, mwen menm, mwen pa pitit ou ankò. Depi lè m te asepte Jezi Kris, mwen konnen Jezi te siyen yon kontra pou mwen, li te di, N'ayez pas peur. Èske w la legliz la? Menm lè bagay yo rive pou l fini avèk nou, men le sang de Jésus kraze tout alyans mwen menm avè w. Nou pa t menm konn alyans yo, men papa nou te pran l, manman nou te pran l, fanmi nou te pran l, men jounen jodi a, se sa k pi mal la, se li nou vle swiv. Bon, ou moun pa asepte Jezi, ki ka w? Gran papa w te plen lajan nan dyab. Grann ou nan vole lougawou, li te plen kochon, plen kabrit, plen bèf, e tè lontan pa t gen valè. Avèk vye vyann timoun, lè l vole, li kase kou timoun yo, li fè kòb, li vann li pou yon monnen, li fè kòb, li plen tè. Avan l mouri, li gaspiye tout tè yo pouki se te eritye Satan. Sa dyab ba ou, li pa dire. Ou la legliz la? Li pa dire. Men, demezi vye seremoni granpapa w te konn fè, granmanman w te konn fè, kounye a tout nèt vini, yo di kontra sa pou ou menm ki pa menm jwenn yon ti moso nan kaltè papa w te kite a oubyen granpapa w. Tè manman w, granpapa te kite, ou vin ou pa jwenn yo, nèg ki te gentan konn tè, yo pran yo. Kounye a bèf ki pou al mete pou yo tchwe chak ane, premye non moun ki pou ladan l, se non pa w. Di mwen menm m pap janm dakò pou m swiv dyab. Se kado wi mwen menm lèm di w di sa se pou santi sa nan ou menm wi èske w tande m pap di w bagay aprè sot ou soti a la ou fin gen madanm ou sot ou soti ou gen mennaj sou kote sa k nan men w lan se yon dyab wi l ye ou tande ou fin gen mennaj la ou byen konnen Bondye pa dakò pou w karese avè l w ap karese maten midi swa sa se kisa l ye yon dyab e pa vre? Ah ou tap tann se poum di pandan w chita konsa gon koulè 7 tèt kap vole sou w ki bò sa? Pa di sa pyès, m poko janm wè sa mwen menm. Nan dòmi petèt ou ka yon bagay konsa. Ou pa janm ko wè kote yon moun di anmwe men yon dyab kouvri m manti. Se yon espri l ye se vre, men li bezwen yon kò pou l anime. Èl a di tout sa ki mal yo li apatyen avèk dyab. Ou la legliz la. Jezi Kris menm vini, Li inikman vini, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Se repo sa jounen jodi a, nou pa nan voye kòb nou Ayiti ankò, nou pa nan achte mouchwa djab ankò, nou pa nan voye achte pou yo achte kalbas nan pòt ki pa janm ouvri, nou pa nan voye achte al bay fè manye, sa rele mwen fè alyans avèk Jezi. Se a la kwa Jezi Kris te fè sa pou mwen menm avè w. E sa fè mwen menm avè w aprèmidi a, n ap di w, pa dekouraje. Souvan, gen plis dekourajman k kouvri nou. Tèlman gen dekourajman, dèfwa ou konn ap mache, ou wè lonbraj ou, ou kouri. Poukisa? Ou tèlman dezole, ou santi kouraj ou pa sou ou. E menm lè w ap priye. Men m ap di w sa, tout tan w ap priye, se konsa ènmi ap atake w. Ou pa wè gen moun ki di yo pa gen dwa janm antre legliz? E si yon moun antre legliz, menm lè w wè l poko asepte Jezi, depi legliz li vini an ap priye tout bon vre, san Jezi vole sou li. Èske w la legliz la? E menm lè w wè l poko asepte Jezi, gade, li pa gen dwa pase tout vi l pou l pa asepte Jezi. E souvan, lè moun nan pa asepte Jezi, se selon djòb l ap fè a. Selon relasyon l genyen an. Se fason a moun la fonksyone a, sa fason pou l manje a, fason pou l abiye a, men se pa paske li pa ta renmen Jezi non, nan mwayen pou l fè kòb la, Jezi pa dakò. Dèfwa wè moun nan di l pa vle Jezi, ou menm ki asepte Jezi, gen yon jan Jezi al reflechi, Jezi wè ou menm ki asepte l deja, gen yon sa w ye, a ou fè yon erè wi. Paske moun ki di l poko vle Jezi a, li konnen moun Jezi yo, yo gen yon mach a swiv. Ou la legliz la? Li gen yon mach a swiv. Dèfwa paran poko asepte Jezi a, gade, li toujou ap voye zye pou l wè vwazen an ki gen yon Bib nan men l. Li toujou ap voye zye l pou l wè vwazin nan ki toujou avèk men longè jip li, gade lè m di w sa tout zòtèy pye l kouvri, mare zòrèy li, li sanble ak madan Jezi. Epoutan, sa l ap fè, moun ki nan diskotèk p ap fè l. Èske vwazen sa a pa asepte Jezi legliz la? Li pa wè Jezi, men l wè moun k ap defann Jezi. Èske w la legliz la? Ou mèt pa di amèn ou pa dakò. Gen moun ki pa asepte Jezi, se yon vwazen k fè sa. Se yon vwazin ki fè sa. Sa fè lè w fin di l asepte Jezi, li gade w depi nan pye. Paske depi w wè w ap pase Jezi nan betiz, Jezi ap pase w nan betiz tou. Èske w la legliz la? Kilè w ap ka mete yon bon tèt chemiz sou ou? Kilè w ap ka mete yon bon tèt pantalon sou ou? Kilè w ap gen yon bon tèt soulye? Depi w ap pase Jezi nan betiz, Jezi ap pase w nan betiz tou. Amèn legliz la! Paske li di pèsòn pa ka twonpe Bondye. Sa yon moun plante, se li w ap rekòlte. E pa sa nou t ap vin preche, men Dye fè kout flach li, li montre m lè jou son movè, li lè pou mwen menm avè w swiv Jezi tout, tout bon vre. Jezi voye vin di legliz la, pa dekouraje. Si pa gen dekouraje, ke vle di gen perèz ki koz w ap dekouraje. Si gen pran kouraj, sètadi ou gen yon bagay w ap pote ou pa ka pote l. Ou gen yon fado sou do w. Ou gen yon dlo k ap koule nan zye w. Ou gen yon bagay, ou gen yon chay ki sou do w ki koz ou santi w dekouraje. Men, yon sèl grenn vèsè, Jezi Kris di w ou gen plis valè ke zwazo yo. Zwazo yo pa plante yo man, yo pa plante yo man, yo pa janm antre anndan yon kote pou y al achte rad men yo abiye. Gen nou menm la, menm jan Bondye pran swen zwazo yo, se konsa tou l pran swen nou. Mwen menm avè w nou abiye, se paske Bondye pran swen nou. Mwen menm avè w, kay nou peye, se paske zwazo pran, Bondye pran swen nou. Ou la legliz la? Talè a sè m di manman nou pran nan kowona e Dye geri l. Pou ou menm ou panse l geri manman nou poutèt manman nou? Non! Li geri manman nou poutèt nou. Ou la legliz la? Wi, l geri manman nou poutèt nou. Paske li wè pandan manman nou lotbò a la, gen bagay, si l pa t lotbò a, nou te gen dwa pa ka fè l. Ou la avè m legliz la? Bon malgre gen ti jès l ap fè avè nou, legliz di pastè gwo tèt sa ap manje kòb legliz la. Bon, e si l mouri menm? Hein? Si l mouri pastè gwo tèt la mele! A vre legliz la? E bon pa di amèn? Ah ah E sa fè Bondye pa kite l mouri, li gen kèk bagay ki pou fèt toujou, e gen bagay l ap fè, l ap itil lemond antye. Èske w la legliz la? Paske nou menm nou pa mande Bondye pou nou rich. Nou gen yon sèl foli. Ou konn ki foli nou gen? Nou gen foli yon lè pou nou chita yon kote epi pou nou gade nou wè yon ekip timoun ki rele òfelina, òfelina, òfelen, pou nou chita yon kote pou nou di, Seyè, nan sa w fè pou nou an, n ap okipe de twa timoun pou laglwa de Dye. Konbyen moun ki di amèn? Nou pa bezwen gen mil kay Pòtoprens, kay Sendomeng, kay Ayiti, kay tout kote. Konbyen moun nou ye? Nou pa bezwen sa. Nou mande Bondye pou l pete yon pòt pou nou yon lè, lè nou wè yon moun ki nan nesesite, e pa triche pou n ap triche pou nou ba li, se pou nou di nan sa Bondye beni nou an, ebyen m ap beni moun tou. Konbyen moun ki di amèn? E sa fè Dye pran swen manman nou. Li te ka mouri. Yon pèsonaj 74 ane. 74 ane. Dèfwa l rele m a minwi, li di, se lè sa a wi m vini pitit gason m. M di pran kouraj manmi, sa gen pou l pran yon poz. Paske gen yon lè, fò w kouche kanmenm, paske w gen yon rèv. Ou la legliz la? Nou di l pran kouraj. 74 ane, l ap monte nenpòt 30 mach eskalye. M di l bon pou ou nan laj ou ye a, l ap ba w sante. M ankouraje l pou venn nan kò l pa rèd. Men avrèdi, nan lè sa yo, e lè pou l ta dòmi wi, pa vre legliz la? E yon granmoun 74 ane. Ah non. Ebyen m di w pran kouraj. Ouvri Bib ou toujou ansanm avèk mwen nan Sòm 27 vèsè premye. Bib la k ap pale, mwen menm m pa pale mwen menm. E Bib la k ap pale. Sa fè si w pa pran nòt, depi w wè m ap preche ou pa pran nòt, w ap manke yon pakèt bagay. Senyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen, kisa ki ka fè m pè? Se Senyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Ki moun ki ka fè w tranble legliz la? Si se Senyè a k ap pran swen w, menm lè papa ale, menm lè madanm ale, menm lè pitit ale, menm lè patwon ale, si Senyè a avè m, kiyès ki ka fè m pè? Pè? Pèsòn! Wè w pa vle fè levanjil? Ou tande? Senyè a se limyè mwen, se gadò mwen. Pèsòn pa ka fè m pè. Mèsi. Pèsòn pa ka fè m. Di moun bò kote w la, Kisa k fè w pè konsa? Kisa k fè w pè konsa? Di avè w Bondye ap pale, ou pa menm pè non. Bon, mwen m ba w garanti, menm lè w ta malad, doktè di ou pral mouri, kanpe nan figi doktè a, di gade, m pa pè, paske se ou di m ap mouri, men m gen Bondye, Bondye pa m nan di m pa pè. Èske w la legliz la? Bon, si w ta pè pou sa doktè di w, ki ka w? M ba w garanti, ou wè kote w chita la a? Demen si Dye vle pou plezi, di m al tcheke yon doktè. Pou doktè a pa jwenn ou fè yon bagay, Pou doktè pa jwenn ou gon bagay nan kò ki pa bon, paske w pa egziste kòm moun. Ou se wobo. Gade, tan pou doktè a pa ta jwenn yon bagay ki pa alèz nan kò w, li pito di ban m wè zong ou, epi l peze zong ou, li di wè ou anemi. Ou pa t konn sa a non? Hein? Wi! Paske fò gon bagay kanmenm. Ebyen ou pa sou tè a, ou pa gon bagay la pou w rantre kay doktè. Mwen menm, lè m rive m di o non de Jezi, se Bondye k met doktè, doktè ou mèt fè sa w vle, gade ou panse m ap fè 1 an ap mache lakay ou, ou manti. Byen petèt yon fwa, de fwa, ratata! M pa nan tout jounen, tout jounen, tout jounen mwen menm. Lotre jou la m ale, doktè di m, a jan m wè a la, e ou gen tansyon. Tansyon me wotè l. A, m gentan konn ki sa k ban m tansyon an. Ala ou menm ou pa t ap konnen. Tansyon m monte, e m bwè twòp bon ji pandan mwa. Kounye a, lè yon moun tande pastè, tansyon l wo, moun nan, ah, pastè yo ap mouri mò tansyon. Manti, mwen menm non. M pa janm lè m nève mwen menm. Poutèt sa, m pa zanmi kafe. M pa zanmi l, men m t ap fè yon ti travay yon kote, piske se kay doktè, li renmen kout masèt la, m ap frape a nan seramik la, depi nan pòt la, Buenos dias! Toma un cafecito. Yo gentan ban m yon kafe bonè. Mesye yo avè m. M oblije bwè l. M pa vle ap pran pwòz, talè yo y al di e pwòz m ap pran. M bwè. Oh! Pandan l pral fè dizè, yo ban m yon vè ji, m pa konn ki ji l ye. Lakou a plen pye bwa, depi yo tonbe yo pran tout, yo moulen yo, yo ba w bwè. Mesye, m rive yon moman, si m pa siveye yo, m jete enpe ji. E pa tansyon m t ap gen non, m t ap gen wot tansyon. Yo ba w manje a midi, yo fin ba w ti dlo pandan l pral fè dezè, lè w gade w yon gwo po ap vin kote w, tonm an ji. Mezanmi, m pral lave men m pou m al lakay mwen, m ap kache. Nou tande, Pastor, ay houba. Mezanmi, tansyon m pa ka pa monte. Sa fè doktè a di li wè tansyon m monte. Vini m vini an, m di cheri, m konn sa tansyon an. M bwè twòp bon ji nan semèn nan. Depi lòt jou a m bwè dlo sèlman. Manje ti diri a ze mwen, bwè dlo. M pa nan ji. M pase lonte jou ak madanm mwen, m di bon m al kontwole tansyon yon lòt kote. Lè m rive, yo kontwole tansyon an, yo di konsa, poukisa w vin kontwole tansyon an? M di non m wè m ap desann ki fè m vin kontwole. Kisa? On paran pwofesyonèl li banm wi. Li pa wè rezon m vin tcheke tansyon. Li tcheke, li di tansyon an li bon wi. Li nòmal paske li pa wè poukisa m vin tcheke tansyon. Sètadi mwen menm avè w legliz, lè w fin kretyen, fòk ou ka konnen kisa ki bon, kisa ki mal. Si kounye a mwen menm lè m al kay doktè a, doktè a te di tansyon m wo, epoutan lakay la se goumen m t ap goumen ak timoun yo, goumen m t ap goumen ak madanm mwen, eh vini l vini m t ap di wo m gen pwoblèm. E vos œuvres vous suivent. Ou menm ki abitye nève, ou menm t ap pran pòz ou pa ta vle nève, kou rive yon moman, w ap fè yon ti nève kanmenm. E pa vre legliz la? Ah ah. Sa fè m di w sa. Gen maladi ou wè yo gen nan ou, ou menm ki koz li. Ou wè kounya map di w pran kouraj, kounya m pap di w pran kouraj non, kite defo. Tande, kite defo. Ou kriye pou manje, defo. Ou pa bay manje pou vyann, se ze yo ba w, manje, bwè dlo. Èske w la legliz la? Gen anpil mesye ki gen tansyon poutèt sa sèlman wi. Yo bay kòb pou yo kwit diri a ze, yo vle se vyann pou yo manje. Non frè. Tansyon fèk kòmanse monte w monchè. Ou bay kòb la se switi pou yo fè pou a diri a pwa, se manje ak kè poze. Aprè jodi a m pap di w pran kouraj non, kite de. Ou pa malad vre non. Si w gen moun bò kote w la, di w pa malad vre non. Kite ti sa w konn Bondye pa dakò a. Gen nan nou la se yon peche k koz sa, men gen nan nou se yon defo. Leve kanpe sou tèt yo di, tout bagay ki pa bon tonbe o non de Jezi. Tout sa k pa bon. Wi, Jezi te konnen lakwa t ap tann li. Li te mande Bondye ankò pou l te soulaje soufrans li. Lakwa pa dous non legliz. Men, pandan ou gen kwa sou do w la, lage delivrans tou. Tande legliz la? Pa kite anyen fè w koupe nan kwa a. Gen nan nou n ap mande Bondye pou l retire kwa a, si se volonte l. Ou pa konn istwa Jezi a? Jezi di, si se volonte w Papa, retire goblè soufrans sa a devan m. Si se volonte l. Fò w chita la, si se volonte Bondye, si se yon travay ki koz ou pa ka sèvi Bondye vle, byen, Bondye si se volonte l, l ap fè yo kanpe w. Ou la legliz la? Gen travay ou wè yo kanpe w, di ke volonte Bondye swa fèt. Gen travay w al mande yo pa ba ou l, kite moun nan travay li a. Èske w konn sa k t ap pase pi devan? Ou manke konfyans nan Bondye. M pap fè ou vin la, vini ap di, pran kouraj. Pran kouraj la nan tout sans. Pran kouraj la gen, se yon kòb ou al touche, yo pa ba ou l. Se pou vire do w, ale. Byen petèt pandan w ta prale a, yon moun ta pran l nan men w. Kite l nan men moun nan. Ou la legliz la? Mwen m ap bay sa m genyen mwen menm. Sa m gen m ap bay. Paske m tèlman kontwole sa k gen nan mond lan, m al dousman. Tou dousman. Tout sa m wè k vini, m etidye, m di, a, ke non Bondye beni. Hum. Gen bagay wi sou tè sa. Ha. Nan menm sa m ap di w la la pandan m di w pa dekouraje a, m pran Bib ou a soulinye sa nan lavi w. Nan Sòm 56, vèsè 11. Mwen gen konfyans nan Bondye, mwen pa pè anyen. Kisa lèzòm ka fè m? Konfyans ou nan kisa? Nan Bondye. Konfyans nan Bondye. Ou wè lè w gen konfyans nan yon bagay, ou fèmen de zye w w ale, e pa vre? Konfyans. Ou fèmen de zye w sou do w, ou prale m fè sa a konfyans mwen menm. Chèz la pou chita sou li, ou fè l konfyans. Si w te konnen yon pye chèz la kase, se twa pye l gen, m jure sou ou pa t ap chita sou li. E pa vre? Twa pye l gen, e pa kat pye chèz konn genyen? Kat pye. Ou pa t ap chita sou li. Imedyatman ou chita sou li, sou twa pye a, ou t ap tonbe. Ou wè ou inikman antre, ou chita sou chèz ou, ou blaw! Konsa tou m konseye w, chita sou do Jezi. Sot tande yon zanmi la ki di enmi an gen fòs anpil. Wi, yo gen fòs vre, men Jezi gen plis fòs ke yo. Èske w la? Wi, Jezi gen plis fòs ke yo. Yo tout konn sa. E nan fè Bondye konfyans, gen sa k ka vin bò kote w, fò w ka gen yon karaktè pou w dekouvri ki jan sa ye. Konfyans nan Bondye, ou rete dousman, toujou ap tande lavwa de Dye. Perèz ki fè lè w kouche ou pè menm dòmi ou pa vle pran w nan, aswè a mwen vin di w mete konfyans ou nan Bondye. M pral montre w kòman Bondye ka fè yon bagay pou ou, ou ka menm rive yon moman ou menm pèdi, menm lavi w ka pèdi. Yo rakonte nou yon pèsonaj ki mache, pou l mache se yon baton ki pou nan men l. Men imedyatman li te chita epi baton an tonbe nan yon distans, se yon moun ki pou pran baton an ba li. Si moun nan pa ba l baton an, kisa k ap pase l? Li p ap ka kanpe. Baton an tonbe, pip, baton an woule. Gon sitwayen k ap pase, li di l konsa, Pran baton an pou mwen non souple. O o! Sitwayen an voye zye li, li di, Alon granmoun gen tan papa. Gen malveyan wi sou latè. Alon granmoun gen tan papa. Misye fou. L ale. Men, pèsonaj la vin rive yon moman, li di, Waw! Gen 3 moun ki pase, yo pa pran baton ban mwen. Gad koze, mesye! Li di, Bon, m konn sa m ap fè. Menm lè m pa ka leve kanpe, m ap woule pou m wè si m ka rive bò baton an. Hey! Pèsonaj la rive yon moman, li lage kò l atè. Bip! Li fè yon woule. Woup! Pap! Li, pap! Li pran baton an. Pandan l manyen baton an sèlman, kote l te chita a, kay la vide brrr. A, ou pa konprann sa. On moun ki entelijan, di m, èske moun ki pa pran baton yo ba li a, èske yo te mechan vre? A, ou sou men w wi. Yo pa t mechan. Sètadi gen yon bagay yon moun fè w pandan w nan sitiyasyon, se pa mechan l mechan, se Bondye k vle l konsa. Èske w la legliz la? Gen nan difikilte w ye, ou wè moun pa pase men pran w, e pa mechan l mechan, se Bondye k vle l konsa. Sèlman ou gon efò pou fè, fò w sispann dekoura. Souke moun bò kote w la, di menm lè w wè yo pa ba w men, men Bondye konn jan pou l mete w deyò. Sèlman woule. Gen yon pèseverans ou genyen, se paske ou woule. Gen sa w tande nan zòrèy ou atravè de legliz, se woule w woule fè w tonbe la. Gen sa ou wè k ap pase nan legliz, se woule w woule ki fè w tonbe nan levanjil toujou. Gen bagay w ap tande nan levanjil, se woule w woule ki fè ou toujou gen Bib lan nan men w. Ti moun bò kote w la, ou gon ti fòs toujou wi, sèlman woule. Ehe. Wi, Bib la kenbe nan men ou toujou, se yon ti woule ou fè tande. Bon, mwen ba w garanti, nou prale, lè a fini nan men nou. Apre jodi a, menm lè w ta gade, ou wè Bib la prèske sot nan men w, menm lè l nan men w, w ap fè lekti chak jou, men l prèske sot nan men w. M ankouraje w aswè a, fè yon ti woule. Tande, fè yon ti woule. Woule a gen tout sans. Gen woule pandan yo envite w vin nan yon revèy. Woule! Pandan yo di w, al legliz non. Woule! Bon ba w garanti menm nan telefòn nan ou on moun voye w bay whatsapp nan whatsapp ou lè w gade se woule yo vin di w woule men pa bagay k ap di w fè tiktok non k ap di monte desann desann non humm ay sa yo gen lè yo pa vre legliz la ay sa yo gen lè yo ay sa yo gen lè yo ou wè nan 2 jou nou pral rete yo la nou pral konsa ou konprann vandredi ak dimanch. E pa demen an lè sèlman n ap rete non. Non! Gen vandredi sa e nou pral wè kote kretyen danse. Kretyen gen jan pou l danse, pa vre legliz la? Bagay tiktok la e lòt bagay men kretyen gen jan dan danse. On pye devan, on pye dèyè, de men anlè, lè m di w sa Jezi! Mwen menm kite tout pou vandredi e dimanch. Si yon moun vle wè kot pastè konn woule vini tande. Mete mete m chipchòp. Wi sa ap rele woule nan bon nan Bondye. Kouraj zanmi m. Menm lè w wè yo choute w. Gen moun ki chita menm kote avè w li choute w. Gen moun ki nan koral la avè w li choute w. Gen moun mikwo a nan men li nan men w li choute w. Men fè yon ti woule tande. Pou woule fò w kouche atè. Se sa m di w. Depi w woule se pou w kouche atè. Ou bay repons twò ou twò rapid. Ou pa tande granmoun nan kisa l fè? Li kouche atè, li woule. Bon ou menm ki ou pral fè woule? Ou pa janm kouche atè, ou toujou kanpe, ou toujou sou talon kikit, gason w ye, men longè talon kikit ou twò wo. Mesye yo met talon kikit, medam yo mete talon bwa. aswè a? Kanpe sou de pye w, kriye alelouya! Gade zye w, gade moun bò kote w la, di fon ti desann, woule, epi Bondye ap mete w deyò. Pran kouraj, bonne soirée, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en Jésus. Frape men w, frape men w, frape men w, kouraj, pa dekouraje. Jezi lese mache ak ou. An nou kanpe, an nou kanpe, an nou kanpe. Ou pa dwe chita ankò non. Ou pa ka jwenn gwosè pawòl sa pou chita. Di mwen tout sekrè ou genyen. Bebe pa enkyè pou demen. Montre.